Si w poko konn nouvèl fanm Tony Mix fèk gen la nan videyo sa m pral montre w li. Konparativman avèk ansyèn fanm Tony Mix te gen an, pa gen konparezon ditou. Nou pa di sa paske nou fanatik ansyèn fanm nan oubyen dezyèm madanm Tony Mix lan. Men lè n ap gade l vizyèlman nou wè pa gen konparezon. Avan menm kite m di w si jan de kontni sa yo, jan d'analiz sa yo enterese w, abòne, paske se sou Franco Universo sèlman w ka jwenn yo. Enpòtan. Premye bagay m ap di, il est temps de comprendre cette réalité absolue. Fòk tout gason ayisyen konprann sa, fanm pa yon objè. Menm si w te ka ba l tout byen sou latè, tout richès sou latè, w te mèt gen lajan tout nan tout dan w, fòk ou trete fanm ki nan vi w la, madanm ou avèk respè. Si w prezidan ou pa prezidan pou madanm ou, se yon mari pou li. Si w se wa, ou pa wa pou madanm ou, ou se yon mari pou li. Si w se yon prens, ou pa prens pou madanm ou, ou se yon mari pou li. Ok? Ou te mèt Cristiano Ronaldo, pi gwo foutbolè, Messi, ou pa Messi, ou pa Cristiano Ronaldo pou madanm ou, se yon mari pou li. Se yonn nan bagay ki fè majorite, sitou atis ayisyen, oubyen gason ayisyen ki gen madanm pèdi fanm yo, pèdi madanm yo. Paske otomatikman yo ka ba l lajan, yo panse yo siperyè, yo panse yo pa dwe l respè. Non! Ou toujou dwe madanm ou menm respè a. E jan nou di l deja preyalableman, menm si w te prezidan, w pa prezidan pou madanm. Videyo sa n pa fè l sèlman pou n pale de Tony Mix, nou fè l pou tout gason ayisyen tire yon leson enpòtant ladan l. Ok, lè w gen yon fanm nan vi w ou gen pou trete l avèk respè. Se pa sèlman paske w ka ba l lajan pou tou met nan tèt ou piske m ka ba l lajan l pap vle kite m pou l al pran yon lòt nèg. Fanm nan ka kite w l al pran yon nèg ki gen mwens lajan pase w, k ap pi byen trete l pase w. Paske moun nan vle viv ak kè kontan, li vle viv erezman. Tout fanm vle erez nan vi yo, tout fanm vle viv byen. Donk sa la prive tout gason ayisyen, anpil relasyon nou wè k kraze. Dèfwa nou bay medam yo pot chay, men nou pa konn konbyen tan yo fè ap soufri nan relasyon an. Ebyen nou te di w ansyèn madanm Tony Mix lan avèk nouvèl fanm li an, nouvèl fanm Tony Mix lan men kisa l ye. Se Sheldon ki pral leve avèk mwens afeksyon papa l. Paske depi timoun nan leve monoparantal, l ap gen yon afeksyon nan yonn nan paran l yo, l ap jwenn mwens. Wi, nouvèl madanm Tony Mix lan, se Tony Mix ki pral konprann avèk matirite, lè w gen yon fanm nan vi w, se pa paske w ka ba l lajan pou w ka trete l nenpòt jan w vle, pou w ka fè l nenpòt sa w vle. Gen yon lè l ap di sètase, gen yon lè l p ap kapab ankò. E se pa Tony Mix sèlman k pou konprann sa. Paske nouvèl fanm sa m ap pale de li a, se pa yon fanm fizik. Se kote ke pitit ou pral jwenn mwens afeksyon. Se sa k pral nouvèl fanm w ap kouri dèyè a, se sa l pral ye. Se kote ke w pral konprann ke fanm ki nan vi w la ou dwe toujou ba l respè menm si w te gen milyon, menm si w te milyadè. Ok, sa tout gason sipoze aprann sa. Paske sa rive trè souvan sitou dan la kominote ayisyèn.